Salye tout moun. Sa se yon espageti mwen prepare pou fanmi m jodi a. La, w ap wè nou ajoute plat la avèk ti bannann fri. La, nou prepare tout engredyan nou. Nou mete shrimp, nou mete sosis ladan l. Epi nou te prepare tout zonyon, pwav, tout bagay ansanm. Epi la, nou mete yon dlo bouyi, nou mete yon ti lwil oliv ladan li, nou mete espageti a kwit. Nou pa mete sèl ladan paske tout engredyan yo pral gen sèl. La nou mete chodyè nou cho, nou pral mete lwil doliv, se lwil doliv nou itilize. Nou mete yon sosis nou fri ak tout ti epis nou ladan li, l ap pran bon koulè, nou ajoute shrimp la ladan li, epi nou kontinye nou brase li. Nou mete poud garlic ladan li, epi nou mete black pepper avèk sitwon ladan li. Nou ajoute ti poud magi, epi nou kòmanse, nou kite l pran bon koulè. Apre kounye a, nou pral ajoute espageti a ladan li. N ap wè li byen pran koulè. Epi pandan se tan, nou t ap fri yon bannann pou nou mete bò plat la tou, paske timoun yo renmen bannann jòn. Si nou te renmen ti videyo a pou nou wè kòman espageti sa te byen bon timoun, like videyo a, pataje videyo a, epi n ap jwenn mwen sou tout rezo a. Kite yon kòmantè pou mwen yon lòt fwa ankò. Pa bliye, se Nelly. Ok? Mwen renmen nou tout. Si nou te renmen plat la, pataje.